Hey, zanman m, pran ti chèz ba w, m pral pale ak ou. Ane sa rive, pa di ou pa t konnen. Dayè ou byen konnen aprè de se twa ki vini. Sa vle di, ane sa pa yon aza pou ou. Konnen fiti w kòmanse depi nan prezan w. E prezan w tou, se va rezilta pase w. Zanman m, pran san w pou sezi tout opòtinite ke w kapab jwenn sou wout ou. Motive tèt ou pandan rèv ou yo ap aktive. Paske, aprè Bondye, reyisit ou depan de ou. Chak ane ki pase, li kapab yon tan pèdi. Konsa tou, li kapab yon tan reyisi. Men, sa depan de jan ou te motive w la. Bay tèt ou yon objektif, bay tèt ou prensip, kwè nan tèt ou, met granmoun sou ou, priye avèk lafwa epi sòti tèt ou, paske pèsòn p ap fè l pou ou. Si w ap tande pawòl moun di de ou, pandan w ap fè yon bagay byen nan sosyete a pou w sòti tèt ou, ou p ap janm sòti pou w wè deyò. Lè sa a, w ap wè l fè 25 è. Ou p ap janm sòti vre, paske ou pa nan sistèm kwonolojik la. Chak bagay ki pozitif w ap antreprann nan lavi, ou pran echèk, rekòmanse ak yon nouvèl estrateji, yon nouvèl desizyon konplèt, yon bravou double ki kapab ede w avanse nan lavi. Si w kontinye pran echèk, pèsevere, paske echèk yo tou yo pote chanjman nan lavi nou. Sa pèmèt nou aprann anpil bagay. Men, mennen yon vi dechèk pa bon. Si yon lòt fwa ou pran menm echèk la, chanje pozisyon, chanje pratik, sa vle di, sa w t ap fè a, ou dwe chanje l pou fè yon lòt bagay ki kapab debouche sou wout siksè w. Toujou fè de retwospeksyon nan lavi w, paske chak ane ki pase, ou pa ta dwe rete menm jan an si w te motive. Ah! Èske w konnen misyon w se pou w feraye tout kote w pase? Viv san w pa dwe reprezante yon chaj pou advèsè w la. Nou fèt ak imaj Bondye, nou dwe toujou pozitif e avanse san medyokrite. Kwè nan Bondye epi kwè nan tèt ou. Pa okipe moun k ap minimize w, lave sèvo w, souzestime kapasite w pandan w nan wout pou fè pwogrè. Paske yo wè w gen yon limyè k ap briye nan ou. Yo panse si w monte yo menm yo va desann. Poutan, yo pa konnen ke chak moun gen yon epòk. Gade, gen plas pou tout moun. Ou pa bezwen detwi yon lòt pou w monte, nou tout nou enpòtan devan zye Bondye. Sa w ka fè a, fè l san kanpe. Kolabore ak tout moun ki deside vanse. Rasanble tout sa k sanble w, debarase w de tout moun ki opoze w, paske se pa tout moun ki pale menm lang ak ou ki ka konprann lè w pale. Tout sa k ap fè foulay, di yo babay. Im nasyonal nou di, dans nos rangs point de traître, w ap sezi wè se frè w ak sè w yo k ap trayi w. Paske sa w gen nan ou a, li fò, li presye, tann, li pral eklate. Hum, tande, lè lò anba tè, vètè pa konsidere ke lò gen valè. Men l konsidere yon grenn pwa gen plis valè pase l. Vètè toujou gen enterè l nan grenn pwa, paske se ak li li fonksyone. Men kanta pou lò, li konsidere l kòm pwazon. Lò toujou kwè nan tèt li, paske kit li anba tè, kit li anlè tè, li toujou briye. Yon gwo konbit ki t ap fèt nan se kle jaden vire tè pou plante, yo jwenn lò nan ma labou. Yo lave l, ba l fòm e yo mete l nan vitrin pour des milliers de dollars. Pwa li menm rete nan tè a ak vètè paske se la ki lieu de confort li. Kisa m vle di la a? Kisa m vle fè w konprann? Sa ki anndan w lan ki fè ou vin moun ou ye jodi a p ap janm chanje. Se sa ki fè w briye tout kote w pase. Ebyen, kwè nan tèt ou e bay tèt ou valè li merite a. Si w kontinye ak menm prensip yo, motivasyon yo, menm detèminasyon yo, valè w p ap janm chanje, menm si w ta nan povrete. Lò gen plis valè ke pwa. Men lò pa t gen valè anba tè paske anviwònman l lan pa t fèt pou valorize sa k briye. Pafwa li konn esansyèl pou w chanje anviwònman w pou w ka grandi. Sa m di w la se vre wi. Aprè Bondye, Siksè w depan de anviwònman w a 90 pousan nan tout sans. Lò pa t fèt pou l te pase tout tan l anba tè, paske anviwònman l bezwen l. Pwa pa fèt pou l nan vitrin, paske anviwònman l bezwen l, ki se tè a pou l kapab grandi. Sa fè m konprann, ekla valè ou depan dantouraj ou. Si w deside goumen ak antouraj ou, se ou k ap viktim. Sa ki pi enpòtan, se debarase w de tout antouraj ki p ap mennen w pyès kote. Zanmi m, chèche bay tèt ou valè an premye, chèche konnen anviwònman w pou w kapab devlope enèji k ap bouyi nan ou a. Tout sa n ap fè nan lavi, tout se kopi. Yon timoun rive pale, ekri e li, se kopye l kopye. Men, Bondye fè nou tout ak yon talan, valè, kapasite, nou fèt ak tout orijinalite nou. Nou eritye yo de Bondye ki anwo nan syèl la. Zanman m, ane sa a, se ane pa w. Souke kò w pou w pran yon lòt etap.